Bonswa e bonjou, bonswa e bonjou, moun, zanmi pa m yo, moun Facebook mwen yo, moun Twitter m yo, moun YouTube mwen yo, moun Instagram mwen yo, moun WhatsApp mwen yo. Bonswa e bonjou. E avan m ale, avan m kòmanse videyo sa a, e pou la premyè fwa nan live mwen yo, e m ap voye salye, konprann, e kèk jounalis an liy yo. Konprann? E avan m kòmanse, e m ap pran kèk minit, m ap pran kèk minit, ou m ap pran youn ou de minit pou m eseye salye de jounalis ki an liy yo, nan espesyal, ke m toujou gade, m toujou tande prèske chak jou. Ok, avan m kòmanse videyo sa a, kite m prete 2 minit pou m salye kèk jounalis an liy yo. Mwen toujou tande prèske chak jou. Se gras ak moun sa yo m rive konnen tout sa k ap pase nan peyi m. Se moun sa yo ki te kanpe an kwa pou ansyen prezidan asasine nou Jovenel Moïse te jwenn jistis li. Se moun sa yo tou ki te kanpe an kwa pou kanal Dignité Wanament, kanal Dignité Wanament la, kanal Dignité ayisyen, Dignité peyi a Wanament la, egziste jodi a. Ok, se moun sa yo ki kanpe an kwa, san foulay, san divèsyon, pou dezyèm revolisyon peyi nou an, men fwa sa a, li pasifik. E fèt, alò, peyi nou an fèt, ok, m ap pale w de dezyèm revolisyon oubyen dezyèm faz revolisyon an. Premye faz la se Desalin ki te fè l, avèk tout lòt Ayisyen santi bon yo, ok, e ak dezyèm faz la kounye a apre 220 tan, e se jounalis sa yo, ou konprann, gen ladan yo, m pa gen, m ap, e alò, gen kèk de twa grenn ladan yo m pa site la, m pa gen yo, men sa m toujou tande yo, e chak jou, avan m ap pale kounye a, avan m ap salye kounye a, ke ansyen senatè eli e kòmandan Guy Philippe te anonse epi ki rejwenn manifestasyon pasifik senatè Moïse Jean Charles, ou konprann, te alatèt la, pou fè disparèt gouvènman ilegal, gouvènman kriminèl Ariel Henry a, Henry sou tèt peyi a. Ke ansyen senatè Moïse ak Claude Joseph t ap dirije e finalman mouvman Viv Ansanm lan ki gen pou pòtpawòl li polisye alyas Babekyou. Ke Ti Lapli, Izo ak tout lòt chèf gwoup rebèl yo otorize pou pale pou yo, daprè sa Babekyou te di. Babekyou te di, epi yo deside yo menm, san yo pa gen yon lidè politik espesyal selon Babekyou sou tèt yo, rejwenn revolisyon, disparèt gouvènman kriminèl jamè vu ann Ayiti nan yon ti kras tan konsa, ak chanje sistèm peze souse a, ki egziste pandan 200, apwoksimativman 220 tan. Men pati pa yo se ak zam, sèke pati pa yo a, sèke pati pa yo menm, pati revolisyon pa yo a, e pa rebèl, rebèl kont gouvènman an kounye a, ki konvèti an rebèl kont gouvènman an, tande byen wi, kont gouvènman an, e kont gouvènman an, men pati pa yo a se zam yo fè l, epi ta sanble yo kòmanse gen rezilta. Yo kòmanse gen rezilta. San jounalis sa yo, anyen pa t ap posib pou nou, pou nou nan dyaspora a. Epi pou lòt frè nou yo k ap viv ann Ayiti. Paske pi bon nouvèl la, se yo ki bay li. Li san foulay, san ipokrizi, san divèsyon, san tete lang ak Ariel nan nwit epi nan lajounen di aba Ariel. M rele yo jounalis revolisyon pou yon nouvèl Ayiti. Mwen rele yo jounalis revolisyon pou yon nouvèl Ayiti. Sa m sonje nan moman sa a. Se n ap salye gran dam sa a, m kab di w moman sa a, e nan moman revolisyon sa a, nou kab di, e rezilta k ap bay la, nou kab di se son dam ki dam jounalis istorik ke nou gen la a. N ap salye Yanick. Alò, m pa konn non an, y ap tande a Yanick, m ap tande chak jou. Yanick, fanm santi bon ki pa janm pèdi espwa nan revolisyon an. E m tou wè, m toujou wè, m toujou wè anpil moun ta vle pèdi espwa, men Yanick toujou kenbe fèm, li toujou ap esplike revolisyon an se pa jan moun yo pran l nan. Bravo Yanick, e m apresye w, e nou di w kenbe la, nou di w kenbe la Yanick, sa di ke pa lage, e ou sav ke ou menm ou, si nou kab repete, paske nou la nan liy sa yo, n ap fè yon travay, w ap fè yon travay enpòtan, yon travay inoubliyab. N ap salye tou de lòt, yon lòt gran fanm ankò nou genyen la, se Fouco. Fouco, fanm santi bon, l ap ba w bon nouvèl, epi l ap fè w danse tou. L ap ba w bon nouvèl e l ap fè moun danse tou. Sa se Fouco. E Fouco a menm sa. E ke de medam sa yo, nou gon lòt ankò, nou gon lòt gran dam ankò, lòt gran dam santi bon, sa se Lin. Lin yon fanm santi bon. Ok, twa medam sa yo, M toujou tande yo chak lè m tande m fin tande Yanick m plonje nan Fouco de Fouco m chache m chache li se moun sa yo kenbe nou dyaspora konprann konekte enfòme se moun sa yo ya pa se moun sa yo pa nan pa nan tete pa nan tete lang avèk Ariel avèk André Michel avèk minis teritwa pèdi a e avèk Jean Elbé. Ou konprann? Paske, epi nan maten, oubyen lajounen pou y ap di moun sa yo, e pou y ap di moun sa yo, kòm ta di w, aba. Nou gen lòt de twa gason ankò, ke n ap pale, se nou tou, men misye toujou sou lagè, li toujou sou batay. Li toujou sou batay. E, wi, se Bertho. Bertho, nou salye w. Se nèg sid tankou m, nou salye w, Bertho. Ok, nou gon lòt jèn gason m tou ap tande misye tou, vrèman misye tou kanpe, sitou nan bagay kanal la. Li kanpe tou nan kanal la, kanal diyite a, kanal respè a, epi tou pou revolisyon an tou, nou salye w, alò se non, alò emisyon nan rele Mondyal Info 9. Mondyal Info 9 nou salye w. Epi tou nou konn tande Kadans TV nou salye w. Bay tout mesye nou tande Dave NED, NED Div TV, TV nou tande tou nou konn tande Vwa Lakay tou nou konn tande w. Ok nou salye nou mesye. E kenbe la se nou menm nou konn tande pou fè nou se nou menm mwen menm tanzantan m konekte m tande nou epi ke pou nou ka mete m okouran bagay k ap pase nan peyi m. Ok e tankou lòt bagay bon m konn tande m konn tande ou konnen m fè anpil jounal m fè jounal m fè jounal dominiken m fè jounal ameriken m konn tande men se nou menm ki konfime m bagay yo alò se nou menm ki konfime m bagay yo avèk imaj avèk imaj avèk son tou ok non sèlman m ap kontinye nan non sèlman m ap kontinye nan pwopozisyon pa m pou revolisyon an ka yon reyalite e m ap tou pwofite poze kesyon sa a ak de ansyen senatè yo. Sa di ke Moïse Jean Charles ak Guy Philippe. O Guy Philippe ak Moïse Jean Charles. Ok, ak Moïse Jean Charles. E akò sa a, inison sa a, oubyen inanimite sa a, oubyen oubyen inyon sa a, oubyen alyans sa a, oubyen trete politik sa a nou fè a, èske se sèlman pou chavire gouvènman ilejitim, kriminèl, san parèy Ariel, André Michel, André Michel Elbé epi fè eleksyon nan 18 mwa, kòm sa toujou kòm sa toujou ye selon sistèm lan? Oswa pou yon revolisyon, oswa pou yon chanjman radikal ki gen ladan l chavire gouvènman kriminèl san parèy sa a epi derasine sistèm peze souse sa a ke nou konsidere kòm pi gwo edmi, pi gwo kriminèl ou destriktè peyi Dayiti. Kilès sa yo? Kilès sa yo? Epi, se ke sa n ap, sa nou vwè nou voye bay Guy, avèk tout Moïse Jean Charles e tout lòt mesye alye ayisyen santi bon vrè pitit peyi a ki vrèman ki fòme e gwoup sa a, ki fòme fanmi sa a, pou nou ka yo revolisyon sa a, epi mande pou yo pa bliye Guy Philippe, senatè Guy Philippe, ansyen senatè Guy Philippe avèk Moïse Jean Charles, avèk tout lòt, men pa bliye mesye, n ap retounen, pa bliye ke revolisyon pa ka fèt nan 5 an, pa ka fèt nan 18 mwa, pa ka fèt nan 5 an, pa ka fèt nan 10 an, espesyalman revolisyon ayisyen an, revolisyon sa a. E m poko, e se, bon, donk, lè ap pale de 5 gran revolisyon di mond, oubyen, m pa konnen, men yo di w se sèl sa k pi piti ladan l ki pi piti a, se revolisyon amerikèn nan te dire sèlman 8 an. Men pa ayisyen an, se te 13 an l te dire. Pa fransè a te dire 18 an. Non, 10 an. Epi pa moun sa ke pa Peyiba yo, te dire 18 an. Sa di ke revolisyon pa ka nan 18 mwa, revolisyon pa ka nan 20 an. Nou pral di 5 an, 4 an de revolisyon, nou pral esplike l nan bon jan ti mamit aswè a, oubyen jodi a. Si se pou chavire gouvènman an, epi fè eleksyon nan 18 mwa, epi menm sistèm kriminèl la kontinye, otomatikman revolisyon an fè nofraj. E si revolisyon fè nofraj, Guy avèk Moïse, oubyen Guy, paske Guy ki te parèt avèk revolisyon an, te rankontre Moïse, Moïse rankontre tout, te gen menm bagay derasine a tou. Moïse Jean Charles, menm bagay derasine sistèm nan tou. Depi ke n al nan fè eleksyon, si nou ta renmen wè nan 18 mwa oubyen nan 4 an oubyen nan 5 an, otomatikman revolisyon an tonbe. E si l tonbe, nou pral rankontre nan yon sitiyasyon pi ke, alò, ke m kab di w ke, ann mete ke Ariel Henry jodi a. Alò, pli lèd nèt, nèt ke Ariel Henry jodi a. E nou ap devni, nou ap devni le plus grand menteur, le plus grand bluffeur, le plus grand m kab di w, e nèg k ap fè divizyon e divèsyon. Oubyen yo ka menm plase nou kòm de gang. Si nou kite moun ap chofe tèt nou, si nou kite moun jounalis ap mete pawòl nan bouch nou, paske sa m wè anpil jounalis ap fè la, yo pa menm konn sa, anpil ladan yo pran pòz yo pa konn sa k rele yon revolisyon. E nou kite, nou kite yo jwe nan may nou. Pou n al mache selon lojik pa yo. Pou n al mache nan chemen pa yo a. Epi o, n al fè eleksyon nan 18 mwa, oubyen nan 18 mwa, pou yo vin fè yon eleksyon pou al fè nan, pou pase 5 an, menm bagay la, se ke, e otomatikman l tonbe. Li tonbe. Bagay, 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 e sa ke revolisyon an tonbe. Li fè nou pay. Si anndan akò nasyonal istorik sa a, mo revolisyon an ladan l, sa vle di chanjman radikal la ladan l. Kite m oze, kite m oze m poze 2 ou 3 lòt kesyon ak nou, 2 mesye sa yo ki nan tèt alyans sa a, inyon sa a, inanimite sa a, inanimite politik sa a. Atansyon mesye, m pa vin di nou sa ki rele revolisyon. Tè sèlman, tèlman m konnen Ayisyen de nati renmen pouvwa plis pase vi yo, madanm, plis madanm vi yo, plis pase madanm ak pitit yo. Nan moman sa a, nan moman sa a, foli pouvwa kapab plen sèvèl yo, yo vin bliye tout sa yo te aprann lekòl ki ta yon pwoteksyon oswa yon sovè pou yo. Pou yo ale fè lajan nan nenpòt kondisyon, menm si aprè, menm lajan sa a, sal sa a, oswa lajan san sa a p ap menm gentan antere yo. Èske nou, èske, èske nou, nou, nou sonje konbyen lane revolisyon franse a te pran? M pa kwè se 18 mwa. M pa kwè se te katran. M pa kwè se te sizan. Aprè sa, pou yon swadizan demokrasi rete, reye nan peyi a non. M pa kwè sa. M pa kwè sa. Èske nou sonje konbyen lane revolisyon ameriken an te pran? Èske nou sonje konbyen, konbyen ane revolisyon ansyen e ayisyen an te pran? Kite m tou di nou sa. Se 13 ane, m te gentan di se 13 ane l te pran. Nan peyi, nan peyi ba yo, èske nou sonje konbyen lane revolisyon yo te, revolisyon pa yo a te pran? Yo t ap pale de 18 ane konsa. E pa 18 mwa, 4 mwa non. Alò, tande byen. Èske entelijans pa nou an pi an reta pase yo? Pou revolisyon nou vle fè a, se 18 mwa. Se 5 an. Guy ak Moïse Jean Charles, Babikyou ak lòt alye revolisyon yo, si nou kite machann pouvwa a, machann pouvwa sa yo, si nou kite anti-ayisyen sa yo, si nou kite jounalis machann mikwo sistèm lan mete pawòl pa yo nan bouch nou, epi fè pèp grangou sa a ap ba nou presyon ansanm, oubyen, m ap di pèp grangou, m ap di yon pèp ki inyoran. Paske grangou pa gen anyen pou l wè. Paske lè pèp la vrèman li konnen, li enfòme, gen de kèl bagay ou konsyantize l. Kèlswa konnen li konnen se pou enterè l. Kèlswa, bon se lè l grangou l batay pi byen. Espesyalman Ayisyen. Ann di yon pèp ki inyoran, ki pa vrèman edike sou sa n ap pale l la. Ki pa vrèman konnen sa k revolisyon an. Pa konnen revolisyon dan le sans, nan definisyon depi revolisyon nan sans sosyal, e nan sans sosyal, ekonomik, nan sosyo, nan tout kouch sosyal revolisyon an. Yo pa konnen. Piske yo pa konnen, yo bezwen yon moun oryante yo entèlektyèlman. Se ke ann leve mo grangou a, paske moun ki yo trè inosan, yo gen yon jijman ki trè pov nan zafè revolisyon nan peyi. Ba nou prèske ansanm ak kèk lòt peyi e k ap chache enterè yo, chofe tèt nou epi fè nou vomi vrè revolisyon an. N ap vin pi mal pase Ariel. Epi non nou pral nan menm kaye kriminèl ak Ariel, ak André Michel, ak Elbè, ak Léon Charles. Sa vle di, nou p ap lidè, nou pa dwe rete rele tèt nou lidè. Men pwopozisyon pa m lan. Si nou pa bezwen Core Group oswa entènasyonal foure bouch nan koze lakay nou, se nou pou ki ba yo aksè. Paske se nou menm ki mèt pwovèb sa a, si anndan pa bay, moun ki deyò p ap konnen. Tout aksè entènasyonal la genyen se nan eleksyon prezidansyèl yo, eleksyon lejislativ yo, nan chwazi premye minis yo, nan tranzisyon yo. Se yo ki bay kòb nan eleksyon yo pou mete moun pa yo, pou enterè pa yo. Sitou nan yon peyi kote tout moun grangou, kote 80 pousan nan nou se inyoran anplis yo grangou ankò. Yo di w manje fè chen danse, se konsa lajan fè anpil nan nou Ayisyen non sèlman danse pwòp mizik nou e osi li fè nou youn ap detwi lòt. Lajan ak foli pouvwa fè nou devni animal, san moral, san sansibilite imen, oswa kanibal. Moïse ak Guy, mesye pa bliye, li pa bliye, li sipèlativman enposib, li sipèlativman enposib pou yon revolisyon fèt. Yon revolisyon espesyalman nan peyi Dayiti fèt nan 18 mwa oubyen nan 5 an oubyen menm 10 an. Ak pou kounya a, pou kounya a, petèt, se petèt, yon peyi tankou Etazini yo ka fè l, paske peyi a se yon peyi ki gentan rich deja, li ka gon bagay ladan l, epi nèg yo ka ranje yon bagay la, epi mete lwa la pou ka chanje sistèm nan. Yon sistèm petèt ki p ap dire, ki ka dire petèt nan 2 zan, 3 zan, nan 4 zan. Paske se yon pèp ki gentan anlè deja nan edikasyon, nan PIB li, se k ap di, e ke tout bagay ou gentan prè. Men an Ayiti, 18 mwa, 18 mwa, 4 an, 5 an, 6 an, 7 an, 8 an, nan eta peyi sa ye la, yon kadav. Yon leta ki efondre, yon leta ki collapsed, ki failed, ki colapsado, tankou espanyòl la di, ki efondre. Ki efondre, ki avèk Moïse Jean Charles, 2 mesye sa yo, mesye, mesye kòm ta di se premye Prezidan, premye pòt, premye Aristide vèsyon 1. Mesye, peyi a, peyi antyè, gid pa dyaspora, fò nou fè nou konfyans pou revolisyon sa fèt. E se moun ki te, moun ki kòmanse revolisyon, se li k pou fè l. Se li k pou fè l e pou fini l. Li pral depan de, li pral depan de konbyen tan moun ap pase sou latè, men li ka ranplase pa yon lòt revolisyonè. Yon lòt revolisyonè. Machann, mesye Moïse Jean Charles, se nou de a ki anfas revolisyon sa a. Nou responsab nenpòt rezilta desizyon nou pran apati jodi a. Se jodi a menm desten sosyal, ekonomik ak politik revolisyon an dwe kòmanse apati de desizyon nou pran an. Yon sèl mwayen pou nou pa tonbe nan menm chawony depi 2020, depi 220 an, avèk pakèt eleksyon sou eleksyon, tranzisyon sou tranzisyon, epi ki toujou bay menm rezilta a, epi nou toujou ap akize blan an, akize Etazini, akize Etazini, akize Etazini, akize, akize Etazini, e akize Etazini, akize Etazini, akize Kanada, akize Lafrans, akize menm Repiblik Dominiken. Nou plis sanwont, nou plis iresponsab pase nenpòt lòt bagay. Poukisa nou rele tèt nou lidè? Poukisa nou rele tèt nou entèlektyèl, istoryen, politisyen? Si lòt gran peyi yo ki mèt mond lan pa ka kenbe, pa ka anpeche, ni pa ka anpeche non, pa ka anpeche, ni Etazini, ni Kanada, ni Lafrans chache enterè yo pou pèp yo, m pa kwè se te ti nou Ayisyen ki te ka fè yo sispann chache pwòp enterè yo pou peyi yo. Ki gouvènman ki pap defann enterè peyi l sou tè a? Sèlman, sèlman Ayisyen, gouvènman ilegal e kriminèl Ariel la. Tout moun k ap di tenten sa yo se moun ki pa li, ki pa enfòme, ki pa konn istwa peyi ki devlope yo, peyi rich yo. Au sujet d'où vient, d'où venait leur richesse. Sa di ke siksè revolisyon sa a, li p ap sòti lòt kote, pa bay tèt nou mansonj, pa bay pèp la manti, pa fè jounalis sistèm lan plezi. Paske sistèm nan gen jounalis li. Se lè yo rich, se lè yo mouri, se lè yo pase, se pase l bay pitit yo, grann yo oubyen pitit yo, pitit pitit yo. Pa fè jounalis sistèm sa yo, gen mizè la, plezi. Pa fè sa nou konsidere kòm ènmi yo plezi. Moralman, se nan sèl fòs, nan sèl pwisans pou li sòti. Se nan ekspresyon liberatè peyi nou ki nan drapo nou an epi ki nan Labib osi. L'union fait la force. Se pa nan vodou rezilta nou gen jodi a. Ok, klè devan nou. Ki pa de, ki pa deba, ki pa de, pa ka deba sou li. Leta nou an efondre ak tout vodou Legba ladan l, ak tout vèvè li yo, ak tout manman Mari katolik la ladan l, ak tout woulo chaplè li yo ladan l, ak tout pwotestan Jezi, pwotestan Jezi a, Jezi Ayiti a ladan l, ak tout jèn, vèy de nwi, 15 jou Naaman, Estè yo, gwo kwazad yo, ak tout temwen Jewova ayisyen yo, ak tout mason lòj ayisyen yo, ak tout Arab ayisyen yo, ak tout advantis sabatik ayisyen yo, tout moun sa yo fè nofraj. Sa vle di, nan kesyon liberasyon sosyal, ekonomik, sekirite ak politik peyi Dayiti, youn nan moun sa yo, youn nan moun sa yo pa egziste. Bib la di, pa gen anyen ki enposib pou yon pèp ki ini. Depi pèp la ini, tout sa yo vle fè, y ap fè l, amwenske Kreyatè a li menm, li opoze l oubyen li te deside pou l pa t fè l. Li pa di yon pèp k ap trase vèvè non, woule chaplè non, k ap fè jèn vèy de nwi non, kòwòt jou e nwit non, oswa ki ale nan yon tanp chak samdi ak chak dimanch non. Sa yo ka gen lòt motif, lòt rezon pèsonèl ke mwen, mwen men, ke mwen pa gen anyen pou m wè avèk fwa endividyèl moun sou kesyon anndan yo. M pa rive nan mond sa a. M ap pale de mond deyò a, de leta peyi nou ki efondre malgre nou se peyi ki gen plis peristil, plis tanp ladan l. Nou plis jene, priye, plis nan Karayib la. Se pa, sa pa anpeche nou, leta nou efondre epi nou sou wout pou nou pèdi orijinalite nou kòm nasyon. Tout bagay sa yo, se pa t youn nan sèk relijye sa yo ki te ba nou kanal diyite sa a. Malgre menm swadizan gouvènman nou pa t vle, menm Abibi te kanpe an kwa pou l pa t fèt, ak tout gwo zam fann fwa k ap menase travayè nou yo, jou e nwit. Men pisans inyon fè lafòs la ba nou viktwa nou t ap chache a. Inyon fè lafòs la ba nou yon mega kanal ki fè lemonn sezi epi yo epi yo e lemonn sezi e yon jan yo kòman yo pou yo wè jan ayisyen jan ayisyen pòv pou yo rive fè yon kanal pou kont yo san swadizan gouvènman gouvènman yo pa avèk yo ni ekonomikman ni sosyalman. La puissance de l'union pi pisan pase nenpòt bonm ak bonm atomik li ta ye a, nenpòt relijyon. Linyon fè lafòs la bay sa gwoup rebèl ki te divize antre yo rele Viv Ansanm, ki kòmanse bay yon rezilta tout peyi a a e enpasyamman t ap tann. Men, moun fou, menm moun fou sezi tankou tankou Aristide te di. Menm moun fou sezi. Linyon fè lafòs sa a fè tout ènmi vin zanmi. Linyon fè lafòs sa a fè moun repanti e konfese mal yo te konn fè. Li pa sèlman pou peyi pòv yo, non. Linyon, linyon an se fòs tout pèp. Wi, e menm bèt sovaj yo, yo ini kont lòt. Avèk linyon sa a, Ewopeyen yo fòme gwoup sa yo rele Linyon Ewopeyèn. Se pou ekonomi, pou lapè Ewop la. Gen Linyon Afriken, politik e sosyo-ekonomik pou lapè Afrik la. Pou revolisyon politik e sosyo-ekonomik pa nou an, Ayiti, ki ta dwe kòmanse a, politikman n ap bezwen yon gouvènman demokratik totalitè. N ap bezwen yon gouvènman demokratik totalitè ki ta dwe dire pi piti 20 tan. Ok? Ki ta dwe dire pi piti 20 tan. Tande byen wi. Yon gouvènman Pou revolisyon sa ka pran, ka, ka, ka pote rezilta, ka kòmanse pote rezilta. Nou menm nou pwopoze, nou pwopoze yon gouvènman demokratik totalitè. Ki dwe dire pi piti 20 tan. Yon sèl mwayen pou nou gen yon vi politik, sosyal ak ekonomik etabli nan peyi manman libète a. Kèk moun gentan ap di nan kè yo, kisa demokrasi ap chache nan lakou yon gouvènman totalitè? A m konnen, m konnen rapid y ap gentan di sa. Kisa Demokrasi ap chache nan lakou yon gouvènman totalitè. Nan yon efondreman oswa nan yon aneyantisman total nan tout aspè peyi peyi nou sibi, pou yon rafèmisman oswa yon relèvman total leta peyi nou nan tout aspè l, fòk gen yon sakrifis non komen ki fèt, kèlkeswa pri li koute a. Nan ka sa a, vrè pitit peyi a, vrè Ayisyen yo, fè yon sèl kò, san okenn opozisyon nan mitan yo. Yo deside chwazi yon gwoup frè pami yo, kote yo vote l, yo siyen l, pou yo fòme yon gouvènman san opozisyon pou kantite tan rafèmisman an oswa relèvman an manman yo mande a. Nou rele l demokratik paske se nou tout, peyi a, ki chwazi gwoup moun nou vle dirije revolisyon, rafèmisman, rafèmisman, revolisyon, relèvman leta peyi nou pou tout tan sikonstans la mande l. Nou rele l totalitè paske gouvènman sa a, selon nou, pèp la, p ap gen opozisyon. Sa vle di, se yon demokrasi pataje anndan yon gouvènman totalitè, enpoze pa lepèp nan yon ka espesyal. Kite m esplike sa. Nou rele l gouvènman, sa vle di, se yon demokrasi pataje anndan yon gouvènman totalitè enpoze pa lepèp, nan yon ka espesyal. Èske ap gen eleksyon anndan gouvènman demokratik totalitè sa a? Il y aura un changement de poste sans passer de concours ou par élection. Tande byen wi. Il y aura un changement de poste sans passer de concours ou par élection. Pa egzanp, ann mete 5 pòs pi enpòtan pou sekirite ak souverènte peyi a, pou kenbe veyikil politik ak sosyo-ekonomik peyi a nan bon sante. Se nan pòs sa yo k ap gen chanjman an. Pa egzanp, chak aprè katran, prezidan an ap bay pòs li ak premye minis la. Epi pòs ki vin aprè premye minis la ap vin pran plas premye minis la, epi prezidan an pral pran pòs nimewo 5 la. L ap la toujou, l ap la toujou. E m ta di w, se la m ta di w nou gen, e nou ka di w, kòman m te ka, kòman m te ka esplike l la? E, kòman m te ka esplike l byen? M pa konn si nou konprann mwen. Kòman m te ka esplike bagay sa a? Kite m chache yon fason m esplike l. Ok, esplike l. Pa egzanp, nou gen 1, 2, 3, 4, oubyen ann mete 5 sa, ok? Ann mete 5 sa yo. N ap mete 5 bagay sa yo la. Ann mete, m ap fè yon pwopozisyon, ok? N ap mete 5 bagay sa yo la, ok? Nou ka di sa se 5 pòs yo ki la. Li ka 6 tou, m pa konnen, li ka, ann mete 5 paske se 4 an pou dire pou 20 an. Pa egzanp, nou gen 5 pòs sa yo, nou gen 5 pòs ki la. Ok, 5 pòs ki la. 5 pòs sa yo ki pral, ki, se pòs sa yo se kle ki kenbe souverènte, kouman sekirite peyi a an bòn sante. Avèk pou gen yon gouvènman, pou gen yon, pou si vi politik peyi a etabli pandan 20 an sa a, anba gouvènman demokratik totalitè la. Pa egzanp, sa a se prezidan an. Sa se prezidan, sa se nimewo, m kapab di w, sa se nimewo 1 an, 2 a, 3 a, 4, 5 la. Alò, pòs sa yo, m panse ke mesye yo konnen, mesye yo ka konnen. Ok, sa ke nou mete l 4 an. Ok, pa egzanp, prezidan an fin fè 4 an l, sa se premye minis la, ay prezidan an, sa ki kòmanse la, ok, kounye a, prezidan an, kounye a sa l fè, li remèt plas prezidan konsèy la avèk premye minis la, epi sa k te dèyè premye minis la, l avanse nan plas premye minis la, e sa vin avanse nan plas sa, nan plas sa, epi prezidan tounen dèyè nan plas, nan senkyèm plas la. L ap tonbe. Nan senkyèm plas la. Nan senkyèm plas la, kounye a, senkyèm plas la, kounye a, sa vle di ke chak moun sa yo ap pase 4 an jiskaske 4 an, se ke, sa vle di ke youn nan mesye sa yo p ap bezwen, tande wi, y ap pase 4 an. 4 an, 5 fwa 4 fè 20, se ke yo konnen ke nèg 5 nèg 7 nèg sa yo konnen y ap prezidan konsèy la kanmenm. Kite fè, paske lè te prezidan konsèy la, prezidan an pase, prezidan konsèy sa a, li pase, li fè 4 an, li, pa egzanp, se menm gouvènman k kontinye, men yo fè eleksyon, se ke yo chanjman de pòs, men se men peyi a, pèp la mandate yo. Yon fason se pou yo pa nan eleksyon, se nan chak eleksyon ye, li ka, pa egzanp, yo fè yon eleksyon la. Pa egzanp, ok, Moïse Jean Charles pase, oubyen Guy Philippe pase kòm prezidan. Aprè 4, si l ta pran lopital, Si l t ap fè yon lopital oubyen l t ap fè yon bagay, Moïse Jacques te gentan pa t renmen, pa t gen menm sos bagay politik avè l. Epi lè Moïse Jacques vin, eleksyon fèt nan 4 an oubyen nan 5 an, Moïse Jacques vin pran plas la, vin pran plas Guy Philippe la. Kounye a l vini, zèv Guy Philippe t ap fè yo, Moïse Jacques kite l, l al fè lòt bagay. Menm sa ke Jovenel la. Tout bagay Jovenel fè yo, yo kite yo gaspiye. Paske se yon lòt politisyen ki vini avèk yon lòt ideyoloji politik, yon lòt plan politik, plan sosyal. Ok? Li pran goumen sou epi li bliye sa. Epi tout bagay, yo menm arive kraze sa k te fèt yo. Yo bliye sa k te fèt yo. Sa k te fèt yo rete menm bagay. Sa yo te fè yo kraze li. Sa di ke men si se menm yo menm nan k la, pa egzanp, premye minis la te la nan gouvènman, pa egzanp, Guy Philippe la. Guy Philippe la ok pa egzanp gouvènman ki te prezide pa Guy Philippe ke konsèy la men se kiyès ladan se menm mesye sa yo yo pa chanje yo pa chanje yo menm mesye sa yo yo menm ki la ok se ke premye minis la kounya vin prezidan konsèy la e kounya sa pase kounya premye prezidan epi prezidan al tounen desann tounen dèyè nan pla nan senkyèm plas la epi moun ki nan senkyèm plas la li vin tounen bay nan katriyèm plas jiskaske rive tou 5 katran pa l la rive. Nou kounya nan 20 tan, nou gen 5 prezidan k pase nan 20 tan. Men se menm nan, 5 prezidan nan menm konsèy la, nan menm gouvènman an. Se ke la, pa gen kesyon, paske li moun pa gen kesyon, li pral, li vin avèk premye minis li, li pran premye minis, li nonmen yo, ou sa bagay youn, kounya l pral kot se pral nan senatè, pou senatè al ratifye depite, kounya chak senatè sa yo ap pran konbyen kòb, yon pil kòb nan men minis la, pou l kab, kounya se yon plas li pral achte nan men yo. Pa gen sa nan gouvènman sa. Se menm yo menm nan, y ap nonmen senatè. Y ap nonmen senatè pou 4 an. Senatè prale, gon lòt ankò k ap prale pou 4 an, pou depite 4 an. Sa di ke, yon fason ke se menm paske p ap gen eleksyon. Paske nan eleksyon sa, eleksyon sa, Core Gwoup m pa konnen etranje a oubyen etni yo pwofite pou y achte moun. Yo pou yo depanse kòb yo pou yo mete moun yo vle. Nan fason sa a, nou menm nou bloke. Gouvènman demokratik totalitè sa a, li bloke tout bagay de eleksyon, tout finans, moun k ap finanse moun. Pou l mete plas, pou l mete moun pa l, pou l defann pwòp enterè pa l. Men avèk gouvènman sa a, pa gen eleksyon k ap fèt. Se yon bagay, se menm sa, se menm lopital la, prezidan an, konsèy la, prezidan an t ap fè a, se menm kounye a, paske premye minis la te ladan l, se menm sa premye minis la ap kontinye. L ap kontinye kounye a, l kontinye si l nan fè chemen, si l nan fè limyè, li te gentan mete limyè nan Okay, nan Jeremi, nan Aken, bagay. Kounye a sa fè, kounye a lè premye minis la vin moute kòm prezidan, kounye a nan menm gouvènman an, l ap kontinye zèv gouvènman an, totalite, demokratik totalite a, kontinye fè a pandan 20 tan. P ap gen kraze brize, p ap gen, kòm ta di w, p ap gen dechoukay, p ap gen manifestasyon k ap fèt. Paske lè nou, tout pèp la, n ap, paske fò nou rekonstwi peyi Dayiti, paske peyi a efondre. Ou konn sa k rele li efondre, ou tande? Bon, se moun la, se entèl ki met moun pa l, se ameriken ki met moun pa l. Manti, se nou menm ki ba yo kote pou yo met moun pa yo. Paske nou plenyen nan wè, paske se yo menm k ap depanse kòb pou yo fè eleksyon. Se yo k ap depanse kòb pou fè tranzisyon. Se yo k ap depanse kòb. Men nou menm, nou pa fè eleksyon pou pa foure bouch nan bagay nou. Sa se pa pou defann enterè peyi nou. Se yon sèl gouvènman pandan, n ap fè pandan 20 an, se sa k rele revolisyon, pou chanje sistèm nan. Sistèm kesyon al achte pou premye minis, pou premye minis la pral jwenn senatè, l ap ba l yon fonm kòb, l ap bay tout senatè kòb, tout depite kòb pou yo ratifye l la, sa fini. Sa fini, pandan 20 an n ap rekonstwi peyi a. Nan premye n ap rafème, releve peyi a. Kòm dan yon peyi kan koma, li son dead, li dead, li mouri, li kalapse, li failed, li kalapsado. Epi m ka di w li efondre. Nou pa gen peyi ankò. Nou pa gen leta ankò. Sa di ke se sèl mwayen pou revolisyon sa pran, pou fè rasin. Se sèl mwayen. Afè eleksyon 4 an an, afè tranzisyon tout lajounen an, menm de bagay yo, epi menm dechoukay yo, kraze, menm kraze brize yo, pa, n ap, n ap, n ap, se kouri pou lapli tonbe nan, tranble nan rivyè. N ap kontinye. N ap kontinye. Men pwopozisyon pa m, pa nou, bon, pa tout zanmi ki apiye yo. Tout pòs piblik yo nèt se nome pou yo nome yon moun pou plase ladan yo. Chak pòs ap dire 4 an. Ke l te senatè. Tankou se Repiblik Dominikèn, pòs senatè se 4 an yo dire. Rediksyon pòs ak salè. Sa di ke pakèt pòs ou ta di konsa wi, senatè gen konbyen senatè gen 36, 30 syèj. Nou p ap nan 30 syèj ankò. Nou ka mete l, nou ka mete l nan 30 syèj, avèk 30 syèj chak senatè. Non, nou ka mete l 10. Paske pa gen kòb. Epi salè, e pou salè, paske ou pa, pa gen chanjman k ap fèt. Non, pa gen revokasyon k ap fèt, se yon chanjman de pòs k ap fèt sèlman. Se k w ap toujou la pandan, w ap pandan tout ane sa a. Se ke si yon senatè te konn touche, si w konn gen senatè ann Ayiti, touche 10 000 dola. Pa bliye frè yo. Konbyen w gen senatè Sendomeng touche? 6 000 dola. Sendomeng wi, ki pi wo pase nou, e nou menm ki pi pòv nan, pi pòv nan lemonn kounye a, nan 2022 a. Yo deklare Ayiti pli pòv an 2022 a. Sa di ke si senatè a te konn ap touche, yon egzanp, an pran 1000 goud, kounye a, li sipoze touche 400. 400 goud. Paske li pa revoke w. Paske se yon chanjman de pòs. Chanjman de pòs. Ok? Chanjman sa ba ou. Ou konprann? Ou ka menm, ou ka menm arive fè majistra. Li pral depan. Ok? E, sa di ke, yon egzanp. Si salè pòs ou okipe a te 1000 goud, oparavan, kounye a pòs la se 400 goud. Se pwopozisyon m ap fè. Leta pa gen kòb, leta efondre. Se pou rezon sa a pèp la chwazi yon gouvènman konsa pou resisite peyi a. Konbyen sa koute chak eleksyon an Ayiti? Konbyen chak eleksyon an Ayiti koute? Yon vòt valid o Brezil, peyi de plis de 8 milyon e 500 kilomèt kare, tande byen wi, Sa se bagay jewografik li. Li koute sèlman 2 dola 20 ameriken. Yon vòt valide pou 2 dola 20 o Brezil. 2 dola ameriken. Sepandan, ann Ayiti, le vòt valide koute prè de 42 dola o peyi. Se 20 fwa pli chè ke o Brezil. En Haïti, le coût des élections est considéré comme très élevé par rapport aux résultats obtenus. Kòman fonksyone sistèm elektoral ayisyen an? Fò nou konn tout bagay sa yo tou, etan ayisyen. Paske se sa ke nou lè pale de nou revolisyon. Revolisyon pa sèlman revolisyon an, se pa ret la pran zam, al foure bagay, pran zam epi ba yo touye, al touye moun. No. Revolisyon an, chavire yon gouvènman se youn. Ou ka fè l pasifikman, ou ka fè l pasifikman epi tou, alyans, alye, reyini avèk tout moun, reyini yon inyon nasyonal kont yon gouvènman, li pa ka reziste, li pa ka reziste gouvènman sa a. Kòman fonksyone sistèm elektoral ann Ayiti? Men estrikti a. Ann pwofite mande estrikti gouvènmantal sa a pou yo fè yon ti kanpe pou nou fin konstwi peyi a, aprè sa n a mete l o sèvis piblik. Ann fè yon ti tan. Pèp ki vle revolisyon an konnen Ayiti gen yon gouvènman de tip repibliken. Yo konnen sa. Avèk de branch egzekitif, de branch tankou egzekitif, tankou lejislatif, tankou jidisyè. Revolisyonè yo konnen sa. Sinonim repibliken an, lè ou a se Leta, choz piblik, sit, site, site, byen, demokrasi, gouvènman. Sa se sinonim, sa se repibliken an. Nou konnen sa. Anndan gouvènman sa a, gen demokrasi. Nou te deja montre sa. Wi, nan totalite a gen demokrasi. Paske se pèp la ki fè l. Pèp la ki enpoze gouvènman li menm. Men Bondye a pran gwoup la, di gwoup sa, dirije nou pandan 20 tan. Pandan yon tan, jiskaske peyi nou an, peyi nou an resisite, leta peyi a resisite. Le président d'Haïti est le chef de l'État. Il est élu par vote populaire et ne peut pas servir deux mandats consécutifs. Se sa konstitisyon kounye a di l. E pa kounye a di, e pa nou pa gen konstitisyon la. Paske Ariel, André Michel, André Michel kòman, ki swadizan avoka, ki anfondre yon peyi, ki itilize, ki pran yon peyi an otaj, ilegal. Tanke menm moun sa yo ta sipoze revoke lisans yo kòm avoka, revoke sa yo pa janm rekonèt yo kòm avoka nan peyi a menm. Se sa. Sa se, sa se, sa la, sa ta sipoze nan nouvèl konstitisyon peyi a. Le Sénat est composé de 30 sièges e n ap mete l 10 syèj anndan M pa konnen an atandan. Oubyen n ap mete l 15 an atandan. Dont un tiers est renouvelé tous les 2 ans. Sa se bagay Sena a. Mesye ki konnen yo, y ap ranje l. La Chambre des députés compte 99 sièges, n ap mete l 30, avec des élections populaires tous les 4 ans. Bon, sa vle di pa nan eleksyon ankò, nonmen, nonmen yo, nonmen yon lòt 4 an. Nonmen, pa gen eleksyon. Le Conseil électoral provisoire, CEP. Le CEP est l'organe responsable de l'organisation des élections en Haïti. CEP travaille en étroite collaboration avec des partenaires nationaux et internationaux pour garantir des élections pacifiques et crédibles. Projet d'appui au processus électoral. Les États-Unis, via le projet d'appui, non, les Nations Unies, au processus électoral en Haïti. Tout bagay sa yo. Soutiennent tout bagay sa yo. Tout bagay sa yo, y ap fè yon kanpe. Y ap fè yon kanpe y ap fè yon kanpe pandan 20 an. Jiskaske peyi a reprann, resisite, leta peyi nou an retounen vi, retounen an vi ankò. N ap kanpe bagay sa yo, paske peyi a pa gen kòb. M pral esplike l. Kòb, men poukisa nou bezwen kòb ijan, avèk kontribisyon chak grenn pitit Ayiti. Lopital jeneral, plus grand centre de soins du pays, est dysfonctionnel, selon son directeur, Doktè Jude Milcé. Voilà combien pourrait coûter la reconstruction du palais national. Tout bagay sa yo. Nou gon peyi, nou pa gen palè. Parmi les membres de cette commission, on retrouve l'architecte Daniel Elie qui estime entre 40 et 50 millions de dollars américains, sa ke pou yo konstwi palè, palè a. Sa di ke, kounye a la, menm pou fè Pòtoprens, yo mande yon total de 3.3 milya. Wi, 3.3 milya goud pou gen yon Pòtoprens nouvo. 3.3 milya de dola, 3.3 milya dola pou gen yon Pòtoprens nouvo konsa. Yon sant vil totalman renove. Daprè yon gwoup de 40 ekspè ayisyen enjenyè, achitèk, se sa Lib, Ayiti Lib te pibliye le 11, mwen, le 11 out 2011. Salè yon senatè an Ayiti, tande byen wi, salè yon senatè an Ayiti, li anviwon 10,000 dola ameriken pa mwa. En plus de ce salaire, les sénateurs bénéficient également de plusieurs avantages tels que des crédits pour leur téléphone, des frais de carburant et d'autres privilèges. Pandan yon senatè dominiken pèswa yon salè mansyèl de 6421 dola, pa ayisyen an, se 10,000 dola. Pa dominiken an, senatè dominiken se 6421 dola. Dominiken an, senatè dominiken an touche, san konte lòt frè yo. Kounye a, ki nivo vi, m ap demontre, m demontre w ke, montre li enposib pou nou fè sa k rele, pou gen pou eleksyon nan peyi a. Pou tout kòb sa ap gaspiye. Yon grenn vòt, le vote valide, 42 dola ameriken an Ayiti. Pandan, o Brezil se 2 dola 20 li koute. Tande byen. Epi tout eleksyon sa yo, gade, nèg yo ale gen la, gen ka la 850 milyon. Gen la, ou pa konn konbyen kòb André Michel ki fè nan peyi a. Ou pa konn konbyen kòb Ariel detwi, ou pa konn konbyen kòb Elbè, mesye, ou pa konn konbyen kòb minis jistis, ou pa konn konbyen kòb nèg yo fini a peyi a. Ou pa konn konbyen kòb mesye sa yo pran. Andeyò de kòb yo touche. Ou pa konn konbyen kòb yo pran. Niveau de vie Haïti. La République dominicaine a un niveau de vie considérablement plus élevé qu'Haïti. Haïti est l'un des pays les plus pauvres du monde. E se li menm ki alatèt yo. Tandis que la République dominicaine a une économie plus développée. N ap kontinye. République dominicaine pwodui sa yo rele PIB li, PIB la, le produit intérieur brut. République dominicaine, li atenn 113.54 milya de dola ameriken an 2021. PIB Repiblik Dominiken, N ap pale w de le produit intérieur brut de la République dominicaine, li atenn 113,54 milya de dola ameriken an desanm 2021. Ayiti, PIB pa nou an, PIB ayisyen an, li atenn, li se 20 milya pwen 88 dola. Pa dominiken an se 113 milya pwen 54. Pa nou an, pa, e bon, pa Ayiti a se 20 milya 88. 20 milya pwen 88 dola ameriken pou 2022 a. Sa di ke, se la, sa di ke, Repiblik Dominiken, pa abitan, PIB pa abitan, PIB pa abitan, li eleve a 8732 dola pwen 8 pa abitan. Sa di ke, cela signifie que la production totale de biens et services dans le pays, divisée par la population, donne cette valeur moyenne par personne. Ayiti, PIB li pa abitan, li sèlman evalye a 1745,9 dola. 1700, pa dominiken te 8000, prèske 9000. Pa ayisyen, PIB pa abitan, se 1745 dola pwen 9. 45,9. M ap di nou konprann. Pa dominiken se 8000, PIB pa abitan. Pa Ayiti a se 1741, 45. M pa konn si nou konprann. Repiblik Dominikèn, la croissance annuelle du PIB est estimée à 2,60% en septembre 2023. La République dominicaine continue de se développer économiquement et son PIB est un indicateur essentiel pour évaluer la santé économique du pays. En Haïti, taux de croissance annuel haïtien du PIB en 2022 entre moins 1,70%, mwens, mwens, mwens 1,70% e mwens 1,80%. Ces données reflètent les défis économiques auxquels Haïti est confronté et soulignent l'importance de soutenir le développement et la croissance de ce pays. Cela signifie que le niveau de développement humain en Haïti est relativement bas. Peyi pouse, relativement bas, est relativement bas. Se ke li totalman efondre. Pa gon vi imèn an Ayiti vre. Pa gon devlopman an Ayiti vre. Pa gen devlopman. Se mwens l ap mwens. Se mwens l ap mwens, se ke pa gen kòb. Pa gen kòb, lopital kraze, tout bagay kraze, pa gen kòb. Se mesye yo pran kòb foure nan pòch yo, pa gen leta, pa gen zèy k ap kontwole kòb yo. Se ke timoun nou gen, nou pa ka peye, nou pa ka kontinye peye yon senatè 10 milyon, 10 mil dola ameriken. Nou pa ka kontinye peye yon prezidan 3, 200, 220 mil goud ou 200 konbyen mil goud. E plis kòb nèg sa ap fè. Nou pa ka kontinye sa. Se tout nèg tankou y ap fè tankou mesye Almay fè. Almay yo fè. Mesye kat lòt peyi a, yo pa touche. Wè ke si te ta konn ap te konn ap mache tou lè 100 goud, y ap touche, l ap touche kounye a, l ap touche 40, l ap bay 60 pou rafemi peyi a, pou releve peyi a. Paske peyi a se nou, nou dwe sa, se yon obligasyon, li pa yon opsyon. Li yon obligasyon, li pa yon opsyon. Sekirite alimantè peyi a, li sou kont ayisyen, li pa sou kont ameriken, li pa sou kont dominiken, li pa sou kont fransè, li pa sou kont Kanada, bann sanwont. Kounye a nou pral pran yon tèm, peye pou sekirite w. Èske nou pa ka di sekirite se bagay ki koute pi chè nan lemond aprè lavi oswa sante w? Si nou pa ta renmen pou grangou fè ajan sekirite nou yo tounen gang kont nou menm ankò, pou yo pa tounen yon pwodui oswa yon machandiz kriminèl ankò, kote yo likide machandiz yo lè y ap pouri nan men yo. E sa k ap fèt la, nan polis yo, nan lame a. E sa k ap fèt la. Egzanp, èske nan bon ti mamit, yon moun ka estime konbyen lajan Ariel ak gouvènman ilegal li a te bay lame ak lapolis ak gang li yo sèlman mwa janvye ak fevriye, mas 2024 la, pou pwoteje l ak kriminèl parèy li yo? Nou konnen, èske nou ka estime l? Nou pa ka estime l. Kiyès ki sonje konbyen dola ameriken ansyen prezidan Aristide te konn peye blan an pa mwa pou te pwoteje l? Sa se yon bagay ki nòmal sa. Sa yon bagay ki nòmal. Men konbyen kòb? Bon, ou konnen se anpil kòb. Pandan m te nan Fort Myers, kote m te rete, m t ap tande yon radyo kote prezantatè a te di, sou chak sitwayen nan vil la, yo pran 25 santim pa jou pou peye polis yo k ap pwoteje e sèvi yo jou kou lannwit. Jounen kou lannwit. 25 santim pa abitan chak jou. Ann di nou ta gen 3 gwoup moun sa yo ki ta chaje pou sekirite peyi a pou m pa di chak Ayisyen. Bsap, pnh ak lame Dayiti. M pap pale de gang Ariel Andre Michel minis enjistis plis Elbe yo ki nan pnh ak lame a non. Map pale de vrè polis pwofesyonèl nou yo. Vrè militè pwofesyonèl ayisyen ki konnen si peyi sa efondre pa egziste antan pap egziste antan peyi ankò. Otomatikman yo tap devni apatrid. Epi esklav lòt peyi. Yo konnen sa. Yo konnen. Chak grenn Ayisyen ta peye 25 goud pa jou pou sekirite yo. Menm dyaspora a ta dwe peye sekirite pa l. Pa yo osi paske l ap bezwen swa vizite, swa vin rete, vin envesti nan pwòp peyi l. Chak abitan nan chak depatman dwe peye pou pwòp sekirite yo. Ta dwe gen yon gouvènè nan chak depatman ki okipe sekirite depatman l. Epi, dwe gen yon lekòl militè pou fòme moun sa yo sou domèn sekirite yo, sekirite yon peyi, epi lòt domèn ki konsène souverènte peyi a. Pou manje, sekirite ak edikasyon, chak depatman pa depann sèlman de Lwès la ankò. Depi Lwès la bloke, tout lòt depatman yo bloke tou. Pa egzanp, depatman Lwès la, nan lane 2015, te gen 4 milyon abitan. Si chak moun nan Lwès la bay 25 goud pa jou, l ap vini 175 goud pa semèn, epi 700 goud pa mwa, epi 8400 goud pa lane. Epi, si w ta pran 8400 goud sa, ou ta miltipliye l pa 4 milyon abitan Lwès la genyen, l ap ba ou 33 milya 600 mil goud pou 4 milyon abitan Lwès la sèlman. Pou kontinye, pou kounya a, nan US la, li te 254 545 mil dola. 250 milyon 540 mil dola. Sa di sa se pou sèlman pou Lwès la, ki gen 4, nan 2015 te gen 4 mil moun, 4 milyon moun. La puissance d'un État. N ap konnen pisans yon Eta. Sa di ke fòs yon Leta, pisans li. Malgré qu'il n'existe pas Malgré qu'il n'existe pas de seuil économique précis pour qu'un pays soit considéré comme une nation, la puissance d'un État ne se limite pas uniquement à sa dimension économique, mais elle englobe divers éléments, mais elle englobe divers éléments. M ap pale w de la puissance de l'État, d'un État, ok, li pa sèlman chita sou dimansyon ekonomik la. Men, antouka, Pou nou konte sou egzistans yon peyi, fòk bagay sa yo sou tab la. Pisans militè, sa vle di ke la capacité de l'État à défendre ses intérêts. Asiz territorial, sa vle di ke la taille et la géographie du territoire d'un pays. Bagay sa yo, paske lè w ap pale de pisans militè la, se ke ou pa gen sa lakay ou. Piske w fèb konsa, Ou pa wè, ou pè nenpòt ti atak, nenpòt ti bagay, nenpòt ti atak, ti vwazen an ba nou, tout moun pè. Si l gen 50 mil militè, sòlda, ou petèt ou gen 15 mil, ou gen 20 mil, ou gen 15 mil, se ke ou pa nan afè moun menm. Ou pa gen menm militè pou ki bay sekirite, pou ki bay sekirite nan tout peyi a. Sèlman nan Pòtoprens ou ka gen yon ti grenn fòs ame, ou ti grenn lame, 15 grenn moun. Se ke se sa k peyi sa, ou pa ka gen yon peyi san pisans militè. Se pa vrè. La capacité de l'État à défendre ses intérêts, se ke ou pa genyen. Asiz teritoryal, la taille et la géographie du territoire d'un pays. Ou pa menm gen kontwòl li, ou pa menm gen konnen. Se ke moun yo gen dwa parèt lè yo pran kantite tan nan men w, ou pa menm gen kontwòl sa. Ou pa menm gen kontwòl. Nou pa, se ke, bon, e ke moun ki te ka siveye peyi bay sa, li te, li ta, li ta BSAP, bon, men èske se devwa BSAP, li pa de, pou te dezè, kisa, pou te kisa? Èske pa ta sipoze nan tout fwontyè, nan tout peyi a, pou konnen konbyen konnen, e tay e la jeyografi peyi, teritwa nou? Popilasyon, le nombre d'habitants et leur qualité de vie. Nou pa konnen sa. Sa vle di ke nou pa gen gouvènman. Nou pa gen gouvènman pou sa, nou pa gen leta. Nou pa gen leta. Leta efondre, nou pa genyen. Resous natirèl. L'accès aux matières premières et aux ressources naturelles. Fò nou bay sa nou gen, se pa sa nou pa gen peyi. Ekonomi, nimewo 5, ekonomi. La force économique, l'industrie, la finance et le commerce. Nou pa genyen. Sizyèm nan, se kilti e edikasyon. L'influence culturelle et la capacité à produire des connaissances. Setyèm nan, se teknoloji e inovasyon. La maîtrise des nouvelles technologies et de l'information. Nou pa gen bagay sa yo. Nou pa gen 7 eleman sa yo, 7 faktè sa yo. Ou pa gen peyi. Nou pa gen peyi. Nou gen yon leta efondre. Collapsed, failed, collapsado. Kounye a, ann fè pale sou sa ki rele, fò nou, fò, e pa sa, fò nou pa menm konnen kisa ki sekirite nasyonal yon peyi. Nou pa menm konnen se, paske yo konnen, yo kèk grenn moun ki konnen, men moun ki konnen yo, moun ki konnen yo, se moun yo kòm sa di w yo, yo pa ba yo, sa yo pa ba yo chans, yo pa wè yo paske yo pa rantre nan detay sa. Paske sa son sistèm kòwonpi, son sistèm peze souse, se vòlè. Se ènmi anti-ayisyen sèlman k ap bagay, se pòch, se lajan. Se sa k fè yo devni kanibal, paske youn ap devore lòt akoz lajan. Kounye a pa janm pran moun ki konn, pou moun gen konesans sou bagay sa yo mete dirije l. C'est quoi la sécurité nationale dans un pays? Yo pa konnen. Yo pa konnen quel est le but de la sécurité. Yo pa konnen. Yo pa itilize bagay sa yo. Quel est le rôle de l'État en matière de sécurité? Sa, bagay sa nou pa gen, paske nou pa gen Leta. Qui assure la sécurité d'un pays? Nou pa gen bagay sa yo. Comment définir la sécurité? Nou pa gen bagay, donk, kiyès k pral defini l pou nou la? Quels sont les éléments de la sécurité? Ki kote nou jwenn li la? Ki kote yo? Sa k ap di nou li? Quels sont les cinq principes de sécurité? Sa k pral di nou li? Kite m reponn sa. Premyèman, nou gen vijilans. Senk prensip yo, nou gen vijilans. Sa vle di sa qu'il s'agit de surveillance nocturne, privée dans un centre commercial ou dans des lieux publics. La vigilance est de mise. Ok, ou dans des lieux publics. Se ke, si w pa gen vijilans, kote w pral gen la? Paske, ok, pa egzanp, Surveillance nocturne privée dans un centre commercial. Bon, pa gen komès an Ayiti. Peyi kraze. Menm sosyalman peyi a kraze. Kote w pral mete, kote sekirite a, kote ap gen vijilans la? Ou pral veye fatra? Nou, n ap veye fatra? Oubyen n ap veye Ariel? N ap veye, pou y ap veye André Michel, ak vijilans la, veye André Michel? Veye madanm teritwa pèdi a? Veye Elbe? Oh, se sa vijilans an Ayiti? Pa gen ankò? Epi, pa fatra, sal, santi, jan pou bagay sa ye a. Men fò ta gen nen, pa gen, gade, gade, gade nen moun sa yo, nen, gade pa gen nen. Ok, pa egzanp, nou pral yon lòt, nou gen sa k rele fleksibilite. Pa gen bagay fleksibilite an Ayiti. Nou gen entegrite. Les cinq principes de la sécurité, de la sécurité, entegrite. Entegrite, nou wè entegrite, nou wè jistis, nou wè onètete, nou wè enkòriptib, nou wè respektabilite. Nou wè bagay sa yo, men pa genyen an Ayiti. Se kòripsyon ki genyen. Pa gen sa ki rele entegrite an Ayiti. Gen sèvyabilite. Gen kominikasyon. Pa gen kominikasyon an. Se yon sèl kominikasyon ki genyen, se kòmsi ki kote tèl moun ye, epi y ap ki kote tèl moun ye, ou pran kote yo, oubyen kote tèl, m pa konnen moun k ap, ki t ap kidnape moun, e bay moun, kote pou yo vòlè tèl bagay, kote y ap bay pou zam antre, pou tèl bagay. Se sa. Kounye a, ann fè w manyen sou yon lòt bagay ki rele, paske n ap fè pwopozisyon pou n demontre w li sipèlativman enposib pou yon revolisyon, pou revolisyon dire 18 mwa oubyen 5 mwa, 5 ane. Li posib. Nan peyi sa a, bon 20 tan m ap pale la a, ou menm m ap pale la a, kòm ta di w, yon fich. Paske 20 tan, paske se yon sèl gouvènman k ap la. Se konstwi, p ap gen dekonstwi, p ap gen dekonstwi, se konstwi, p ap gen kraze. Paske se menm mesye yo k ap la, se youn pran plas lòt la, ou menm avanse, m pran plas pa w la, avanse, m pran plas pa w la. N ap fè l pandan 20 tan konsa. Quelle est la différence fondamentale entre sécurité et sûreté? Se trè enpòtan sa. La différence entre sécurité et sûreté est que sécurité est confiance. Sécurité est tranquillité d'esprit qui résulte de l'opinion, bien ou mal fondée, qu'on n'a pas à craindre de danger. Tandis que sûreté est nature ou caractère de ce qui est sûr. La sécurité et la sûreté sont deux termes étroitement liés, mais ils ont des nuances distinctes. Lè nou wè sécurité, la sécurité vise à prévenir tous les types de dangers, y compris les accidents, les erreurs humaines et les catastrophes naturelles. La sécurité concerne la protection des personnes et des biens contre les menaces internes et externes, telles que le vol, le vandalisme ou l'incendie. Cependant, la sûreté se concentre spécifiquement sur les menaces intentionnelles et malveillantes. En résumé, la sécurité est plus large et englobe tous les dangers, tandis que la sûreté se concentre sur les menaces intentionnelles et les risques liés à la conformité. Sa di ke, sa ke kounye a nou dwe, fòk nou elabore yon plan sekirite nan peyi. Nous devons élaborer yon plan de sécurité essentiel pour protéger notre pays, nos entreprises, nos données et nos actifs. Kote antrepriz yo? Kote aktif nou yo? Aktif nou yo? Kote done nou yo? Yo kraze, yo piye, yo detwi, yo disparèt. Èske yo ka reparèt nan 18 mwa? Nan 4 an? Nan 5 an? Aprè pou yon lòt moun avèk yon plan sosyo-politik diferan ke sa k te la a epi kraze ti kras ki te kòmanse fèt la epi koumanse a zewo? Si se sa yo rele demokrasi a, anben nou, pèp ayisyen, gen 20 an, gen 20 a 30 an lane lwen demokrasi sa a. Li sipèlativman enposib resisite peyi sa a, mò sa a, oswa kadav sa a, nan tout nivo l nan 18 mwa, nan 5 an, nan 10 an. Quels sont les différents types de systèmes sécurité? Ki diferan tip sistèm sekirite ki egziste epi nou bezwen pou nou ka pale de sekirite lòt peyi lòt peyi ap pale a? Les types de systèmes de sécurité comprennent les alarmes, les caméras de sécurité, les serrures électroniques, les systèmes de contrôle d'accès et les systèmes de surveillance. Pa di m Ayisyen twò pòv, twò sousou, twò divize. Paske se ti nèg nwè nou ye. Antan tyoul blan, nou p ap janm gen yon Ayiti konsa. Men ok, avan nou ya, men pou kapab gen kamera, pou kapab gen kisa yo, tout bagay sa yo, pou gen serure de sécurité, les alarmes, les alarmes caméra de sécurité, kote ou pral gen yo la? Kote ou pral gen yo la? Kote ou pral, bon, tout kay kraze, tout bagay kraze nèt, pa gen wout, pa gen limyè. Men plant elektrik, ansyen gouvènman, ansyen prezidan Jovenel te achte. Pou nèg yo demare, yo kite yo, kite yo, kite yo, se ravèt ki ladan yo. Se kabrit k ap antre ladan yo. Lopital fèt, men tout bagay nan lopital nèg yo abandone l. Se vann y ap bat pou yo vann yo nan peyi vwazen an. Se vann y ap bat pou yo vann yo, menm mesye sa yo, devan je pèp la. Sa vle di ke se yon pèp, li pa bagay teknoloji pa enterese l. Menm mache kote mache, si w t ap pale de bagay pwòpte, pa bagay kon pa enterese yo, kamera, pou ta, se bagay sa yo konprann. Les alarmes, les caméras de sécurité, les serrures électroniques, les systèmes de contrôle, pa gen bagay sa an Ayiti. Yo pa bezwen. Se salte, se fatra, se lalwa, se rivyè santi, rive sou pòtay. Gade bradchenn, rivyè bradchenn, li pa rivyè ankò. Se bagay matyè fekal nèt. E bagay salte nèt, pa bagay imen. Nan syèk sa, nan syèk sa, sa pa ta dwe egziste nan men moun. Se ladann Ariel, se ladann André Michel, si Elbert, pa konn sa rele a. Se ladann tout mesye sa ap babouye, ap mache, ap fè tout bagay, epi anndan, yo anndan yon blende, yo pa pran sant, labou santi sa. Yo pa gade televizyon pou wè eta yon peyi. Sa ke pa, kote ou pral, ou pa, nou pa gen menm, sa ke nou poko menm prè pou bagay sa yo. Lè ke ti 20 tan m ap pale a twò piti. Paske m pa ka fè kay, on kay piblik oubyen tonbe. Kounye a ou mete m konstwi l. Men toutan m pa fini konstwi l, tout bagay k anndan l, fè tout bagay, mete tout bagay clean oubyen piblik, m poko ka ouvri l o piblik. Fò m fin fè tout bagay ki dwe fèt yo. Apre sa, m pral ouvri l, m pral mete l o piblik. E sa ki rele, e sa yon sistèm, e sa ki rele yon revolisyon. Jan Ayiti ye la, tounen bagay 18 mwa ankò, menm bagay, menm nèg k ap parèt la, y ap bay nèg pa yo, senatè pa yo, depite pa yo, kòb pa yo, pou mete yon premye minis, yon premye minis, se m k ap di w se yon peripesi, fò senatè sa gen pa l, fò depite sa gen pa l, chak moun ap bagay, se souse nèt mesye ap souse yon peyi. Yon pakèt anti-ayisyen, yon pakèt anti, mezanmi, nèg yon pakèt estratèrès yo ye. Pa di m Ayisyen twò pòv, twò sousou, twò divize, paske se ti nèg nwè nou ye, antan tyoul blan, nou p ap janm gen yon peyi, yon Ayiti konsa. M pa kwè sèvèl kèk nan nou ta tèlman kout pou nou ta di yon betiz, yon idyoti, yon radotaj, oswa yon baloudiz de cette nature. Se menm Ayisyen tyoul, pòv, ti nèg nwè sa yo, nan mwen de 7 mwa ki rive konstwi, avèk fòs linyon fè lafòs la. Sa yon jounalis dominiken rele Mega Kanal, ke yo menm, malgre anpil kanal yo genyen, pa ko janm gen kanal sa, o tèt kanal. Se tèt kanal la sèlman, wi, ki gentan enpresyone tout mond lan, wi. Nou poko menm fini. Kanal sa a, se fri natirèl pwisans linyon fè lafòs la. Ki se ekspresyon anblèm libète nou ki sòti nan Bib la. Menm Jenèz 11 vèsè 6. Li di konsa, si li sipèlativman enposib. Se ke li enposib pou e ke li, mezi, yon pèp ki ini. Lè pèp la ini, pa gen anyen ke l vle fè, li p ap fè l. Se sa li gen Jenèz 11 vèsè 6. Nou mèt li l. San blan, san gouvènman, san vodou, san pwotestan ak katolik, ak zam linyon fè lafòs sa a, pa gen anyen nou vle fè natirèlman pou nou jwenn anpèchman, amwenske Kreyatè ki kreye tout nasyon yo, ikonpri nou menm Ayisyen, ta deside li menm pou nou pa fè l. Si sa kanal sa a ki fèt la se ta yon rezilta trase vèvè, vodouyizan, ak jèn pwotestan, ak woule chaplè katolik, fòk Kreyatè tout nasyon yo ta oblije mande padon tout lòt nasyon ki gen kanal ki pi sofistike pase ti pa nou an, ki pa nan ni fè jèn, oswa ni plede priye jou ak nwit, ni woule chaplè chak jou, e chak jou, ni trase vèvè nan kafou, ni touye bèt al jete vyann yo nan kafou, men ki te itilize fòs natirèl Kreyatè a bay tout kreyati li yo kòm zam pou yo donte latè e gen siksè yo dezire a, ki se linyon fè lafòs, dapre Jenèz 11, vèsè 6. Yon eta, un État effondré, un estado colapsado, A collapsed state or a failed state, tankou Ayiti, pa ka rekanpe nan 5 an, ni nan 10 an. La notion d'État défaillant recoupe plusieurs réalités des États dits faillis, failed, ou effondrés, coexistent désormais avec des États abattus par des interventions militaires extérieures. Sa a, tout moun konn sa. Sa a, anpil mesye polis pa konnen. Mesye, anpil mesye, nou mesye gang yo kòmanse konn, m t ap tande Ti Lapli, ki kòmanse konn mesye, li t ap reve yon peyi fètilize, yon peyi endistriyèl, yon peyi de teknoloji, yon peyi avanse. Men Ti Lapli, m pa konn, m'en ki klas li fè lekòl. M pa kwè Ti Lapli ta dwe rive nan do, rive, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè Ti Lapli konnen plis ke André Michel. Li pa ka konnen, ake menm la a, doktè yo fè fayit. Doktè fè fayit, ki swadizan doktè fè fayit, menm yon matènite, menm yon menm lopital nèg yo rayi. Doktè wi, doktè, avoka, konbyen doktè k pase an Ayiti? Yo pa menm fè matènite, yo pa menm fè anyen pou fanm ansent yo, pou moun malad yo. Yo ba yo do, yo lòt bagay politik. Yo pa janm vire fas gade lopital jeneral, gade lopital klinik yo nan peyi a. Yo pa konnen, doktè fè fayit, avoka fè fayit. Apa André Michel, ki swadizan gen konstitisyon nan peyi nan men l. Se li ki mete, ki pran peyi a yo fè bak piyank sou li. Ilegalman, ilejitimman, ki komèt yon krim de wot trayizon nan pwòp peyi nou. Di kwa peyi sa a, yon peyi ki nosyon peyi deta defayan, rekoup plizyè reyalite. Des États dits faillis, ko ou effondrés, coexistent désormais avec des États abattus par des interventions militaires extérieures. Gen jounalis, pwofesè, avoka, pastè, polis, kòmèsan, prèt, oungan, doktè, e nan tout kouch sosyal, nan fason yo konpòte yo, nan fason y ap poze lòt Ayisyen kesyon, nan fason yo aji, nan fason yo fè silans, nan fason yo pran pòz net yo. Se kòmkwa si nou ta tonbe anba okipasyon yon lòt peyi, yo menm, yo p ap afekte, yo menm, y ap toujou okipe menm plas yo, yo nan koloni an. Yo konnen y ap toujou jounalis, y ap toujou polis nan leta etranje a. Kòmkwa y ap epanye yo, yo menm. Nou trè pòv nan desizyon nou. Nou trè pòv, mesye, desizyon nou. Gen de fwa, m t ap tande, m t ap tande Guerrier ki t ap fè, ki t ap entèvyouwe Guy. Finalman, ou wè jounalis Guerrier, m pa pale l mal non, men m ap pale sa Guy Philippe te di. Li di, Guerrier, Guerrier ou konnen m respekte w anpil, men pa mete pawòl nan bouch mwen. Li di Guerrier ou konnen mwen, pa mete pawòl nan bouch mwen. Men nèg yo konnen, l ap poze nèg la kesyon, kòmkwa Guerrier galen, li menm, si yo ta, si yo, li menm peyi a, men si efondreman peyi sa a, li menm li pa konsène. Sèlman e jounalis li ye, epi l ap pou pyeje lidè a avèk kesyon. Yon fason ke, gad kòm Dadou, gad, l ap fè travay de moun. L ap fè travay de moun. L ap pyeje l. Li pa pwoteje nèg la. Li pa konte nèg la pou nèg la ap fè travay li menm, k ap bon pou li tou, jounalis yo. Paske jounalis yo, fason y ap pale, kòm yo menm yo pa fè pati, yo pa fè pati moun ki ka tou anba okipasyon lòt peyi yo. Se kòm ta di yo menm, yo menm, labou santi yo pa konsène. Fason yo pale, kòm ta yo pa anndan, yo pale de Ayiti, yo pa Ayisyen yo menm. Lè y ap pale bèl franse, se ke yo pran franse a pou yo kouvri tèt yo, pou yo gare tout labou santi a pou yo, nan pou jounalis. Lè fini gon bagay mwen, gon bagay m remake nan jounalis ayisyen yo. Yo pa janm gen yon pati. Yo pa janm gen yon moun yo dèyè l oubyen yon pati politik. Yo toujou endepandan. E sa ke se la a, se nèg sa yo, nèg sa yo danjre anpil. Ou pa konn e sa ke y ap fè kòb avèk toulede moun, ak tout moun. Y ap fè kòb avèk tout moun. Tankou se pakèt, pakèt m kap di w se yon pwostitye. Y ap fè kòb avèk tout moun. Ou pral wè Etazini. W ap wè Tucker kon Carlson, nèg ki te fè e. Ah nèg ki te fè kisa? Entèvyou Itali, Larisi, ou pral wè, ou pral wè plizyè mesye yo, nèg yo ap di konsa, jounalis sa se repibliken li ye, jounalis sa se demokrat li ye. Li eksprime santiman politik li etan sitwayen. Ou konprann, w ap wè isit tou, w ap wè, w ap wè anpil jounalis di a, bon, w ap wè Sendomeng, wi se, se P R, P E, wi se P E, PRM li ye. Ou pral ap di PLD li ye, oubyen se PRD li ye, oubyen se Fòs di pèp. E se, w ap wè, w ap wè li eksprime, li di w ki moun li ye. Men an Ayiti, ou ka wè kèk yon jounalis endepandan. Menm lè li okipe pati, li dèyè yon lidè non pati wi, men l ap poze w kesyon. L ap poze, l ap poze, si l repibliken, l ap poze demokrat la kesyon. Kesyon jis. Kesyon jis pa kesyon l ap bagay, li ka fè travay, men l ap di w klèman dèyè kilès li ye. An Ayiti, tankou jounalis an liy yo, wi, yo menm yo klè nan pozisyon yo. Se sa k fè m renmen yo. Yo klè nan pozisyon yo. Lè yo di yo dèyè, yo nan revolisyon, yo dèyè, yo dèyè, yo apiye Guy, yo apiye Guy, yo apiye Bsap, yo apiye Bsap. Men mesye ki nan chita nan televizyon yo, mesye ki bay jounalis bagay sistèm peze sosye a. Sa nèg sa yo toujou endepandan. Epi yo toujou kòm ta di w la, deja nèg sa yo, se yon kou cho, yon kou frèt. On kou cho, on kou frèt. On kou cho, on kou frèt. Kounye a ou te bay on bagay, on bagay, yo menm ankò y ap di Ariel premye minis. Yo menm ankò y ap di Ariel premye minis. Men si nou menm nou di Ariel premye minis, lè ke nou rekonèt kòm premye minis, poukisa n ap di l defakto la? Poukisa n ap di l ilegal? N ap di l de sèlman premye minis la w di l la. N ap rele mèt André Michel, mèt André de wa. Lè w met mèt an Ayiti, se yon nèg kon nèg, se yon avoka, se yon avoka di pèp ki etidye la konstitisyon di peyi pou l defann moun. Yon nèg ki pran peyi konstitisyon lage l a pye l anvayi yon peyi, e n ap rele l mèt André Michel. A men si yon nèg fè m pa konprann. Poukisa, poukisa yo poukisa yo rele yon nèg avoka an Ayiti? Oh, tande byen, tande byen, tande byen, tande, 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 tande. Ou konprann? Se ke Se peyi sa a, peyi sa a, mesye yo ap pale, o wi, fò Ariel demisyone nan kisa? Ariel pa gen pouvwa. Ariel pa gen pouvwa. Ariel pa janm gen pouvwa. Se nou menm, nou menm ki mete Ariel. Nou menm ki kraze konstitisyon ankò. Nou ki mete an akò, akò ap fè kòb avèk Ariel. Akò, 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 akò fè kòb avèk Ariel. Nou menm nou bay Ariel pouvwa. On pouvwa ki deyò konstitisyon nou ba li l. Nou fè Ariel nou menm, nou menm ki apiye tout san moun, tout san moun sa yo k mouri, tout moun sa yo peyi ak manke sa. Se mesye politisyen sa yo, se mesye e m ka di kòman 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 e Santana yo. Santana wè Santana oubyen otèl Santana pa konsa? Se mesye sa yo. A kòman Santana otèl kisa? Kòman otèl sa rele? Eke se nou menm. Se nou menm ki nou menm ki otè entèlektyèl bagay la. De tout bagay sa k pase, tout sa Ariel, Ariel an an swa, nan te pa gen plis tò ke nou mesye. Ariel pa gen plis tò ke nou. Se nou ki Ariel nan akò, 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 akò. Kounye a men sa de byen sa pase. Li pa fè anyen, nou toujou rele l premye minis. Nou toujou ap tann pou li, nou toujou ap tann kilè pou li menm pou l demisyone. Kòm kwa li, kòm kwa li gon chay, li gon, li te, li te gon misyon nan men l. Li te yon komisyon nan men polis, fòs ame, ki va li polis ap pwoteje yon nonm ki legal. Ki polis ki la pou pwoteje e sèvi? An pran pakèt polisye, men polis yo pa inosan. Sou le pwen jiridik, nèg yo pa inosan. Men nèg yo kite vrèman lajan. Men lajan kounye a ap fè yo danse, fè yo devni menm sitwayen manman yo, kouzen yo, kouzin yo, matant yo, zanmi yo. Yo pa vle wè yo. Yo tounen yon bèt pou yo, pou di lajan. Pandan kounye a Ariel bezwen, Ariel elimine, imilye nou, 1000 ti grenn polis Kenya, nou wè, nou wè, pral vin sou tèt nou la ki 3000, ki 4000 polisye, 5000 polisye, nou gen nan men nou, nou ka fè travay la. Gade kòman vin imilye nou. Yo imilye nou. Men nou pa wè sa. Men santi kò li ba nou an, fè nou bliye egzistans nou, fè nou bliye ke nou bliye kote nou soti. Lajan, epi lajan pa ka menm sove w, li pa ka menm antere w. Lè malè tonbe an Ayiti, lè dife pran, lè lamalè sa ap pase, nou p ap epanye mesye. Nou gen memwa trè kout. Fè ke nèg yo rete, yo fè silans. Depi w fè silans nan sa, depi w net ladan l, se ke w di yon bagay, ou gen yon pozisyon kanmenm. Mwen m bay pwopozisyon pa m. Kot pwopozisyon pa w? Se ke pwopozisyon, mwen prezante l, m prezante li. Se ke petèt nèg ki bagay, m voye l bay Guy, bay Moïse Jean Charles, bay moun ki alatèt revolisyon sa a. Mesye, mesye, bat men je, bat pou demen, pou tout chay sa a, pou 3 fwa valè chay ki tonbe sou Ariel, pa tonbe sou do nou. Paske depi revolisyon sa a pèdi sans li. Depi nou pral nan 18 mwa, nou pral nan 5 an, nou pa nan revolisyon ankò. Menm bagay, menm sistèm peze souse a, menm bagay la. Se dakò pou nou bay pèp la sèvis pandan 20 tan, ba l tout sa li bezwen, ba l sekirite, fè l peye pou sekirite a, pran 25 goud nan men yo pa jou, m pa konn nan fason nou pral pran l. Dyaspora ap peye pou pa l. La bagay, epi pou nou fè lekòl militè yo, pou nou ka ba militè yo manje, bwè, pou yo avèk fanmi yo. Pou yo pa grangou, pou yo pa tounen machandiz. Men n ap fè l pandan 20 an minimòm pou wè si nou p ap chavire sistèm nan. Se te frè w, Wilder Voltaire. Ou konnen, nan mond pa m nan, nan mond, ou konnen nan mond, alò, espirityèl pa m nan, bon, ann mete l nan mond labib, biblik, yo di m, a, se apòt Wilder, ou konprann? Men mwen, m konnen m se apòt Wilder, alò, nan konpayi mwen, e nan gwoup mwen, e ou konnen nou menm nou fè sa nou gen, nou gen live sou Facebook chak tanzantan. Nou gen live sou Facebook, nou ekri de liv, nou ekri de liv, ok, de liv, ok, nou bay de seminè, nou fè, nou ekri liv yo, nou fè kado yo tou. De se liv nou fè kado, nou ekri de, nou fè kado, nou pa fè kòb avèk yo, ok. Epi bay moun seminè sou la Bib, ok, sa di ke nou menm, e nou menm tou, nou pa bliye ke nou menm se sitwayen tè nou ye, nou latè. Nou pa gen bagay lemond se pa lakay, lemond se pa lakay nou nan syèl la nou prale. Nou pa andòse, nou pa andòse sotiz sa, idyoti sa, nou pa andòse l. Ok, entousès, e, nou pa andòse l. Li pa make lemond se pa lakay mwen nan syèl nou prale a, bagay sa yo nou pa andòse l. Nou kwè ke si se vre lemond se pa lakay nou prale nan syèl la prale, men poukisa bèl kay sa yo? Èske se nan syèl la bèl kay sa yo ta dwe ye? E pa pakèt kòb pastè tout moun, pakèt prèt tout moun gen nan bank yo? Se nan syèl, nan bank, se nan syèl la bank sa yo ye? Sa vle di ke tout bagay sa yo, pakèt divèsyon ki nan Bib sa, pakèt mansonj, kontradiksyon ki ladan li? Non. Nou menm nou konnen toutan ke nou la, nou fè pati. Nou fè pati. Ok? Sa di ke, sa di ke, se la nou rete pou aswè a e pou jounen an. Se la nou rete. E nou retounen salye medam nou yo, medam nan liy nou yo, jounalis an liy yo, fanm santi bon yo, Yanick, Fouco, Lynn, èske m ap pale de fwa fanm sa yo? Waw! Nou di Kreyatè mèsi pou nou medam, kenbe la, frape la, tanpri fè mesaj sa rive nan zòrèy senatè Guy Philippe ak senatè Moïse Jean Charles e lòt mesye, e lòt mesye le grand, le grand du pays, le grand oubyen les vrais haïtiens, les vrais haïtiens, pitit ayisyen yo, konprann pou revolisyon sa ka gen, ka gen sansi pou l fè rasin e pou l ka pote rezilta pi piti 20 an. Yon sèl gouvènman, yon gouvènman demokratik anndan yon, non, non, yon demokrasi anndan yon gouvènman totalitè, enpoze pa le pèp. Se la nou rete, pou la nou rete pou jodi a. Ok Moïse, Zaen Augustin Moïse, fè m konnen, ekri.